M swete konsèy sa w ap bay kòmsi ti jèn ki dèyè nou yo, ti jèn k ap sekirize nou yo, ou ta dwe desann Ayiti, ou mande adrès 400 Mawozo, ou vin ba yo kòmsi ou vin ba yo konsèy sa. M pa kwè m t ap menm di yo anyen, yo t ap chire w fè frany menn. E pa se ti jèn sa yo nou t la pou yo brother. Ou tande sa m di w la? Kisa w fè kòm de bon ki rann ke y ap pale de ou? M gen plis moun k ap pale de mwen ke ou. Si m manti nenpòt kòmantè a vin demanti m. Yeah. E pa de mal non. De byen. E pale de mal, pale de byen, fò w pale de mwen kanmenm. W ap ranse, w ap di, depi nou pa vle fè lapè, mwens ke yon semèn pou yo rejwenn ou, w ap dis, w ap dat. Janmsotba. Devan moun nan goumen, s on ti chon yo ye dè manman wi menn. Yeah. Devan moun kòmsi nou kanpe goumen menn. On ti chen dè manman w ye menn. Ok? E mwen yo rele Lamò 100 jou a. Wap mande pou yo vin lage dwòn nan nan kay manman Lamò 100 jou a. Lamò 100 jou ap fè on lòt kay. Lage l nan kay Lamò 100 jou a, lage l nan pisin Lamò 100 jou a epi w sa w egri. Nap fè on lòt mafya. E trè byento map vin a on lòt videyo, on lòt kay kap pi rèd ke sa m fè w pale anpil. Fò w pale de nou pou w alèz menn. Lè w te renmen nou an, nou te janm moute pou nou te di men Janmsotba te di li renmen nou kòmsi love is love. Se ou menm ki te fin bavade a djòl ou te fin pale kaka, m te reponn ou an granmoun. Te di w met zago w atè pou w vin pran moun nan. Yeah. Frè m viv ansanm yo pale avè m. M voye moun nan ale. M pa timoun ki ret avè w menn. M granmoun jiska se pwèl nan mouda m blanch menn. Yeah.